Nan Jamayik, paske gen moun yo ki kòmanse pran kou, e gen moun yo ki te nan travay, yo oblije kite travay yo, paske yo pa gen reprezantan, Leta ayisyen pa reprezante vrèman Jamayik pou ta defann moun sa yo ke yo menase yo de reprezay. Dezyèmman, se pou m reponn avèk de sedo analis politik, de swadizan nèg ki kache, laplipa nan yo ki kache dèyè medya, epi ki bay tèt yo pouvwa, monopòl ak kapasite pou yo blanchi moun yo vle, fè moun de byen pase pou vwayou, epi fè vwayou pran mikwo yo pou yo defann vwayou, pou yo defann delenkan, pou yo defann asasen kriminèl ke yo estime ki travay o pwofi de yo menm, k ap travay pou fè koz yo, pou fè gen de koz yo. Egzanp, mwen vle pale dabò avèk sedo analis sa yo pou m di yo, 1, Rosemond Jean pa janm kriminèl. Rosemond Jean pa janm enplike nan de bagay ki ilegal, nan de bagay ki abitrè. Sepandan, Rosemond Jean toujou di li p ap kite okenn ti delenkan modèn, okenn vwayou ansasen fè l pè. Rosemond Jean pa janm on kote pou l ap planifye lanmò moun. Ou ka vin rann kont, mwen gen de twa kanmarad, pa rapò a lavi m ki menase, m gen anpil menas sou tèt mwen, ebyen sa vin esplike, mwen menm tout moun konnen nan kad batay pou la remobilizasyon lame, e lame moute, konsa gen de militè ki toujou manifeste rekonesans yo alega de mwen menm. Chak fwa gen de menas ki pandye sou tèt mwen, ebyen mesye militè yo, kanmarad sa yo, yo bay tèt yo misyon pou sekirize m, pou anpeche Lavalas fè fen avèk mwen. Paske gen anpil nèg, e laplipa medya ki ta swete, ki ta renmen ap bay nouvèl kote yo asasinen Rosemond, ki ta renmen ap bay nouvèl kote yo touye m. E se lè sa a, ou wè, yo tèlman santi bagay la poko ka rive sou yo, ou wè, yo arete Anèl, yo di fòk gen medya k ap fè pwomosyon, fò yo ta arete Rosemond. Alòske Rosemond, tankou m ap di medya sa a, m ap di sedo analis sa yo, Rosemond Jean pa janm bandi, m pa t janm nan rezo kidnaping, m pa t janm nan vòlè machin, m pa t janm, m poko janm patisipe nan kase kay. Dayè, menm nan leta, ou mèt al fouye tout leta, ou p ap jwenn Rosemond Jean gen chèk zonbi k ap soti sou kèlkeswa non. S on fason pou m voye yon sinyal, pou m di 1, Rosemond Jean fè yon deklarasyon. Deklarasyon m fè a, e m mentni l, m kanpe dèyè l. Mwen di, an 86, pandan Jean Claude Duvalier, nou te gen sa yo rele yon klas mwayèn. Menm yon echantiyon, menm lòske l pa t menm jan ak tout klas mwayèn, men nou te gen yon minimòm. Paske kèlkanswa de referans ou bezwen jodi a, ou prale apre Jean Claude. Ou pa ka ale nan peryòd 33 zan pou di men sa nou fè. Pandan 33 zan, n ap pwodui, tankou senatè a te di, nou pwodui malandren, nou pwodui kidnapè, nou pwodui kadejakè, nou pwodui tout bagay. Men, sof nou pa gen anyen ankò kòm de referans. Mwen di, apre 86, Jean Claude Duvalier ale, ekip ki t ap goumen kont Duvalier a, yo pa t kwè nan lòt bagay. Yo pa t gen kapasite, yo pa t gen estrikti politik, yo pa t gen konesans ni konpetans nan sa yo rele gestion de la chose publique. Kisa yo te gen kòm kapasite? Se te dechoukay. Se dechouke yo te ka dechouke, se te mennen peyi a nan katchoubouk li ye la. Apre 86, se echantiyon klas mwayèn nou an kraze. Apre Jean Bertrand Aristide, nou te gen sa yo rele kras mwayèn nan ki te rete. Pandan peryòd Aristide, nou te gen kras mwayèn nan. Apre depa Aristide, nou rantre nan sa yo rele dekrase sa yo rele klas mwayèn nan. Se ke nou di Ayiti pa gen kò pou dechouke. Nou pa ka kwaze bra nou pou nèg deside sou baz l ap fè politik, l ap boule makèt, l ap boule magazen, l ap tiye moun, l ap kanpe dèyè barikad, l ap fè yon seri de zak. Nou di si se konsa, se gè sivil l ap ye. Ebyen, jodi a m tande de pseudo analis politik di poukisa yo pa arete Rosemond Jean. Rosemond Jean pa janm posede sa yo rele zam ilegal. Rosemond Jean pa janm bandi. M ap di pou defansè Anel Belizaire yo. Anel Belizaire lage an 2004 te penitansye nasyonal. Mwen te penitansye nasyonal. Mwen gen yon òdonans de jij ki libere m paske m te nan prizon. Mande Anèl Belizè ki te nan prizon pou vòl, paske Anèl Belizè t ap travay nan Sena Repiblik la, li vòlè yon Nissan, motè yon Nissan Patrol. Yo arete l, li nan prizon pou vòl de motè machin. Pandan l nan prizon, 2004 rive, gon Aristide tonbe. Gon gwoup ki di yo pa vle Jean Claude Raymond te mouri Penitansye Nasyonal la pou yo tiye Jeneral Avril nan prizon menm jan. Kòmando sa a debake, yo di yo pral dèyè Avril. Pandan y al pran Avril, epi Anèl idantifye l kòm militè. Epi yo pran Anèl anndan penitansye, yo lage l anba mòn kabrit. Mande Anèl Belizè si m fè manti, si l pa t avèk nan ti bout chòt li, se jou sa apre nou wè lè n al gad dosye, nou di yo libere yon vòlè. Anèl te nan prizon pou vòlè motè machin. Anèl fè prizon an Repiblik Dominikèn pou vòlè machin. Anèl fè prizon Ozetazini pou vòlè machin. Aktyèlman, Leta ayisyen gon dosye anbasad Kanada kote gon gang o Kanada ki vòlè 40 machin nan auction o Kanada ki voye an Ayiti. Gang ki resevwa machin yo an Ayiti se gang Anèl Belizè a. Lè Anèl Belizè te di, ou wè l sible anbasad ameriken, anbasad Kanada, ou wè l sible Vivi Michel pou l al fè dijikway. Poukisa? Paske se la li gon dosye. Minis Desanm ki gen dosye sa a, se la l abite. Se pou deplase kò di de li. Kounye a la, Anèl, mande Anèl Belizè, èske l pa al devan dwayen, l al fè ba l yon òdonans pou l te debloke, pou l te ka pran machin yo ladwann? Anbasad Kanada entèvni, anbasad Kanada di y ap tounen machin yo Kanada. Anèl Belizè Raboto. Se minisyon l al pote bay baz Raboto pou prepare premye janvye. Anèl Senmak se minisyon l al bay apre l fin bay minisyon an l fè konferans. Jodi a, paske Anèl ap fè travay mesye dam opozisyon yo, y ap fè divèsyon pou yo lye lòt sitwayen avèk Anèl. Yo arete Anèl Belizè avèk Kilik. Kilik la tout nèg konnen se youn nan pi gwo chèf gang Kafou Vensan abò Lakouwòn, wout nasyonal, ki tiye, ki boule, k ap kidnape e k t ap planifye met dife nan brasri, nan brasri Lakouwòn. Jodi a m tande 2 jounalis e pami lèkèl analis politik pami lèkèl Radyo Mega, maten an m ap tande, k ap mande poukisa yo pa arete Rosemon Jean. M ap di Radyo Mega, Rosemon Jean pa janm patisipe nan krim, m pa janm nan vòlè, m pa janm akonpanye bandi ni kriminèl, paske m gen mikwo Radyo Mega la, m vle voye mesaj la bay Maseyan, kòman dirèj ki anime mesaj le maten, bagay li fè le maten an, paske nèg isi yo pa respekte moun. Mwen. Tout konba m ap mennen, m ap mennen konba kont lavyolans. M ap mennen konba kont dechoukè. M ap mennen konba kont moun k ap piye, k ap boule. M ap mennen konba kont teworis. E kisa m rele teworis? Teworis la, se kisa l ye dabò? Se yon moun ki bay tèt li misyon tiye moun pa bann e pa pakèt. Nan peyi modèn, peyi ki modènize, bandi yo, teworis la gen laboratwa l fè bonm. Nan peyi an vwa de devlopman tankou Ayiti, sitiyasyon pòv, yo fè sa yo rele koktèl monotòv. Egzanp, w ap gade devan palè, tout nèg nan opozisyon an konnen ki kote fabrikasyon, kiyès ki t ap fè l. Lè yon senatè de la repiblik kanpe li di, mete lwil sou tèt yon mòn, Li pa bezwen konnen ki machin, se machin timoun, se machin granmoun. Konbyen moun? Sa vle di senatè a vize touye moun pa bann e pa pakèt. Paske si machin nan fè aksidan l al nan falèz, se tout moun ki nan machin nan k ap mouri. Se yon ak teworis. Teworis lan, se menm jan tou li menm, lè l ap mete bonm, li pa mete bonm pou l tiye yon moun. Li pa mete bonm pou l tiye de moun, li mete bonm pou l tiye moun pa bann e pa pakèt. De menm pou mesyedam opozisyon ki te nan Maryòt la. Lè pa egzanp, Anèl Belizè. Avèk 500 katouch li wi li te genyen paske lap e bay lap mache bay li lal potel bay ti wil gonayiv ti wil di ti tann gen la se poul viv a madanm ni pitit li li pa nan batay politik ankò ti wil di li fè 2004 avèk nèg yo nèg yo fon fason yo metel nan prizon se martelly ki grasyel nan prizon li pa pral goumen kont tèt kale li soti gonayiv. Li vin Senmak. Li rankontre avèk nèg Savyen, ekip nèg Savyen, tout bagay, pou ranfòse batay pou anpeche Premye janvye, Jovenel Moïse al la, al Gonayiv. Vwala ke jodi a, tout, yo arete Anèl avèk 8 chèf de gang. Chak nèg sa yo sot nan yon baz diferan. Youn l ap mache inifye yo, fè konesans youn ak lòt pou prepare ofansiv apre 5 desanm. Jodi a lapolis fè yon efò, lapolis arete. Olye moun yo kite lajistis fè travay yo, ebyen yo itilize tout sibtèfij, tout manèv pou yo fè de moun de byen. Paske mwen menm, pandan tout tan m ye la, m mete kikonk an defi pwouve kote Rosemon Jean janm patisipe nan yon bagay ki ilegal. Sa vle di konba n ap mennen an, n ap mennen konba paske nou di Ayisyen k ap viv nan dyaspora yo, kou yo antre la, yo kidnape yo Matisan. Yè samdi swa, Gran Ravin desann la, yo pran 4 machin, yo moute Gran Ravin. Pèsonn pa di anyen. Yo moute Savyen, yo pran moun rantre Kafoufèy. Pèsonn pa di anyen. Sa pa nwi pèsonn moun. Men, y ap chèche de mwayen pou blanchi Anèl ke yo arete an posesyon dam ilegal. Mwen tou, m konn sa yo rele lè arete moun a zam ilegal. Lè yo te arete m a zam ilegal, se direksyon jeneral lapolis ki ekri Nesly Lucien, ki ekri komisè gouvènman Josué Pierre Louis, zam yo di ki nan men Rosemon an, li an posesyon lapolis. M te ka konprann yo arete Anèl Belizaire avèk Galil li a, antank ansyen depite. Ou konprann byen wi. Men, di m jodi a, n ap jistifye, n ap legalize bandi paske nou gon batay politik. Batay k ap mennen an, li pa batay politik, men se yon batay teworis. E nou menm antanke militan k ap fè batay politik, nou anfas tout teworis, kèlkanswa kouvèti l bay tèt li. E m ap fini pou m di a tout moun, m tande menm Jean Mona, m ap di Jean Mona, wi Jean Mona ap repwoche tout moun de kowonpi, de koripsyon, men fò Jean Mona ka esplike tou kòb Patrick Moussier peye l avèk kòb l ap konstwi palè sa a Vivi Michel la, kote menm wout konpayi vin mete asfat pou li, m ta renmen konnen. Paske de 1997 nan radyo, m ap batay avèk militan, m wè twa ka jounalis ki kredib yo, se chen k ap tranpe kasav ba yo. Jounalis ki dign yo, ki gen non yo, m wè se chen k ap tranpe kasav ba yo. Si se pa yon bagay, si se pa yon biznis l al fè. M ta renmen konnen, li menm Jean Mona esplike tou. Paske tout nèg konnen kisa yo fè sou Privè. Epi jodi a, k ap chèche detwi de lòt moun ki deside yon lòt peyi, paske nou menm n ap batay pou peyi a gen yon lòt imaj, pou.